Ou menm ki te toujou vle kreye yon bon kanal sou foutbòl e ou menm tou ki te deja gen yon kanal ki pa konn kòman pou poste sou kanal sa akoz de dwa dotè, videyo sa fèt pou ou kote m pral montre w etap pa etap kòman ou kapab edite tip videyo sa yo pou poste sou kanal sa. E non sèlman sa, videyo sa yo menm yo pap gen dwa dotè sou yo. Pa bliye pataje videyo sa avèk yon lòt moun, abòne avèk paj sa si w potko fè sa epi kite grenn like paw la sou videyo a. Ou fè sa deja? Ann antre nan videyo a kounya. Ok guys, nou deja sou ekran nou la, men avan n ale pi lwen nan videyo sa, ou sipoze pran san w pou w swiv tout etap m pral montre yo pou rezilta ou kapab jwenn nan, pou w jwenn li de fason pwòp e pwofesyonèl. Ann di videyo sa se kontinite yon videyo m te fè deja sou kanal foutbòl, men videyo a li sou kanal YouTube mwen ok, se konsa li menm li prezante, men li rezève pou manm yo. Anndan pati sa, w ap konn kòman pou konfigire yon bon kanal YouTube sou foutbòl epi pou kanal sa li menm avèk estrateji m montre nan videyo sa, pou kanal sa li menm li gen potansyèl. Nan videyo sa m pral montre w yon lòt fason, ann di m pral montre w yon bon fason kote ou kapab download nenpòt videyo foutbòl epi nan videyo sa ankò m ap montre w kòman ou kapab edite videyo sa pou evite dwa dotè. Kisa w pral bezwen fè avan? Ou prale sou laptop ou e nan ba de rechèch navigatè w la w ap ekri video helper download. M ap fè sa. Ok, nan rechèch nou fè a, yo tou ba nou rezilta. N ap klike sou li, epi premye rezilta yo ba nou lè nou fin fè rechèch la, n ap klike sou li. Ou pral bezwen enstale ekstansyon sa a sou laptop ou a. Ekstansyon sa a, m pa konn si l mache pou Mac, men l ap mache pou Windows, ok. N ap klike sou enstale. Lè n fin klike sou download, n ap ateri anndan entèfas la, epi n ap klike sou ajouter à Google Chrome. Y ap ba nou afich sa, n ap klike sou adisyone, epi ekstansyon an li menm li pral adisyone sou navigatè nou. Ki enpòtans ekstansyon sa? Ekstansyon sa li menm, se li menm ki pral pèmèt ou, ann di, download nenpòt match foutbòl ou ta bezwen telechaje, ok. Kounye a la, lè ekstansyon an li menm li fin enstale sou navigatè w la, ou prale nan pati anlè a la, sou ikòn ekstansyon an, w ap klike, epi w ap wè ekstansyon an li menm li enstale sou navigatè ki sou laptop ou a. Yon lòt bagay ou kapab fè, ou kapab epengle ekstansyon sa. Nan pwoblèm pa epengle ekstansyon an, li pa parèt nan entèfas sa. M pral epengle li, m ap klike sou ti bagay pin sa, epi n ap wè ekstansyon an li menm li gentan fikse anlè a. Ou kapab gen yon vèsyon premium, e ki enpòtans vèsyon premium sa, ou kapab telechaje nenpòt videyo ou vle. E vèsyon premium sa l ap la avi. W ap klike anlè a la sou lyen sa pou gen vèsyon premium nan, men w ap peye yon ti frè. Li pa pou li ka nan 15 dola oubyen 10 dola pou tout lavi, ok. Men ekstansyon sa, li pral akonpanye avèk yon imèl pou konekte sou navigatè a. Imèl sa ou pa ta sipoze pèdi l. Kounye a la, lè ekstansyon li menm li fin enstale sou laptop ou a, nou prale sou sit sa ki se Wofoot. Jan nou wè sou ekran videyo m nan la. Men li, ok, lè n fin fè rechèch la, premye rezilta yo ba nou an, n ap klike sou li. Lè n fin klike sou li, n ap ateri anndan entèfas la. Sit sa li menm, l ap ba ou tout rezime match foutbòl ki gen nan mond lan nèt, tout match k ap jwe. Pa egzanp la, nou nan mondyal, ok. Tout rezime match ki gen nan mondyal la, w ap jwenn yo la anndan entèfas sa. E lòt avantaj w ap jwenn sou sit sa, ou pral jwenn tout aksyon enpòtan ki te fèt nan match yo. Ann di pa egzanp nou vle telechaje match sa ki se Espagne, n ap klike sou li. Lè n fin klike sou li, n ap ateri anndan entèfas sa. Nou pral klike sou play. Men avan nou klike sou play, n ap wè kòman ekstansyon an li menm li ye. Depi m ta fin klike sou play, ekstansyon an li menm li pral ban m yon lòt koulè. Kidonk m pral gen posiblite pou m telechaje, ann di rezime match sa. M ap klike sou play. Lè n fin rive anndan entèfas sa, n ap klike sou play. Lè n fin play li, ok. Match la li menm li pral kòmanse, n ap wè m poze li, men pa enkyete nou, n ap wè ekstansyon an li menm li gentan chanje koulè. Si m klike sou ekstansyon an, n ap wè yo pral ban m posiblite pou m telechaje rezime match la san pwoblèm. E kalite imaj la li menm l ap soti de fason pwofesyonèl, pa enkyete nou. Aprè nou jis klike sou telechaje la, epi match la li menm, rezime ap telechaje san pwoblèm. Ou kapab fè sa avèk nenpòt match la, sèlman w ap bezwen klike sou match ou bezwen telechaje rezime a, epi ekstansyon nan li menm depi w kòmanse play match la, l ap tou aktive pou l telechaje tout bagay nèt. Pou moman la entènèt mwen pa anfòm, se sa k fè nou wè li pa mache vit. Men m te deja telechaje l, ok, se pwosesis la m ap montre nou. Kounye a la lè n fin telechaje match la, ok, m ap poze li, nou rete pou n, n ap wè li gentan moute la pou m save li sou laptop mwen, n ap wè se li menm m te gentan telechaje la. Klike sou anile. Ok, apre sa m ap fè back, nou pral antre nan pati ki pi enpòtan ki se edite videyo sa. M pral itilize CapCut mwen menm, ou menm ou kapab itilize yon lòt lojisyèl pou edite videyo sa. E se nan pati sa, tout maji a li menm li pral fèt. Nou deja sou lojisyèl nou an, ki se CapCut. Nou pral enpòte match la. N ap klike sou enpòte epi m ap enpòte match la. Ok, match la li menm li deja enpòte epi m ap glise l anba la pou m al retire pati m plis bezwen yo. Gen yon bagay ou sipoze konnen. Nan match yo, ou pral bezwen analize tout kote ki gen filigràn pou retire yo. Se filigràn sa yo ki pral fè kontni w lan li menm li bloke. Ebyen se sa nou pral fè nan pati videyo sa, nou pral retire tout filigràn yo pou sekirite videyo nou an lè nou pral lage l. Avan m retire tout pati yo, m pral chwazi fòma videyo m nan. Sa ka rive se fòma 16 pa 9, nan fòma sa ou bezwen lage videyo w la. Mwen menm m ap travay videyo m nan nan fòma 16 pa 9. Ok, m ap klike sou rapò, epi m ap chwazi fòma sa ki se 9 pa 16. Olye 16 pa 9, m ap chwazi 9 pa 16. Fòma long, ann di fòma TikTok. Kounya la, m ap agrandi videyo m san pwoblèm. Epi m pral retire tout pati m pa bezwen yo. Ok guys, m deja fin retire tout pati m pa bezwen yo. M pran espas ki gen gòl yo ase. Jan n kapab wè a la, sa se tout pati gòl yo, m pran yo. Men kounya la, nou pral fè yon bagay ki pi pwofesyonèl toujou. Pa enkyete nou si nou wè espas nwa la, m pral aranje sa. Sa ou sipoze fè nan tip videyo sa yo lè w ap travay yo, ou sipoze mete kalite nan videyo a. Nan ki sans m pale de kalite? Ou pral bezwen mete pwòp touch pa w pou evite videyo sa lè vin gen dwa dotè. N ap wè, tankou rezilta match la, ann di m retire li, m pral ajoute pwòp rezilta pa m, kòmsi se mwen ki kreye videyo a menm, kote ki gen filigràn m retire tout, men asire w nan pwosesis pa w la, sa ki gen rapò avèk score match, pa kite yo parèt, sa ki gen rapò avèk filigràn, pa kite yo parèt, pou videyo la li menm, li kapab soti san pwoblèm. M pral ajoute yon bagay ki se filtre nan videyo m nan, n ap wè kòman koulè videyo sa li menm li ye. M pral ajoute filtre. Sa ka rive filtre m mete a, se pa li menm ou mete, gen youn ki nan gou w, gen lòt touch ou kapab fè. M prale nan pati filtre anlè a la. M chwazi ki filtre m kapab aplike sou videyo m nan pou m fè l vin gen yon lòt vibe. M te gen kèk filtre nan favori m la, ban m gade kisa m te ka chwazi. Ban m chwazi koulè sa pito. M deja ajoute l, ban m mete l sou entegralite videyo a nèt. Ok, lè m fin mete l nan entegralite videyo a, n ap wè videyo m nan li menm li gentan chanje koulè. Sa se yon premye travay ou kapab fè. Si ou vle, ou kapab modifye entansite a, m kapab desann li, m kapab monte l. Sa nou menm nou gen pou n fè ankò, nou kapab ajoute lòt filtre ki pa pwoblèm, men m ap kite pa m nan konsa. Kounya la, m pral mete score match yo anndan entèfas la. Pou score match yo, kounya la, gon fason mwen menm m kapab fè l, m pral ajoute drapo chak grenn peyi epi m ap ajoute score yo sou kote yo. M prale sou Google byen rapid epi m kapab telechaje drapo chak peyi. Y ap ban m youn kanmenm, ok. Ban m ale nan pati imaj. Apre sa, nou pral fè sa pou lòt ekip la ki se Arabi Saoudit. M panse fon sa li menm li nòmal. Sa m gen pou m fè, ok, ban m eseye telechaje li. Ok, ban m pran sa, m ap telechaje li. Ok, n ap pran sa, ki se fòma PNG, n ap klike sou telechaje. M ap fè kapti la pito, pou pi rapid. Ok, lè m fin fè kapti la, m ap retounen anndan CapCut ankò. Ok, drapo sa, m ap mete li anlè a la. Ok, apre sa, m ap mete l nan tout entegralite videyo a. M ap redwi li anlè a la, nan entèfas sa. Ou kapab travay videyo yon lòt fason. Ann di sa se vi n ap mete nan videyo a. Sa n ap travay la. Kounye a la, sa m rete pou m fè, m pral chwazi logo pa Arabi Saoudit la. Ok, men logo a, m ap glise l anba la ankò. Sa nou remake nan logo a, li gen ann di fon nwa sa ladan l, avèk fon blan. Kisa n ap fè? Nou pral retire fon sa yo. M prale nan pati supprimer l'arrière-plan. M ap pran pati sa. M fin pran nwa. Lè m fin pran nwa, m prale nan pati mask. M ap ajoute yon mask. M ap ajoute sèk. Ok, epi m panse tout bagay ok pou logo sa. Kounye a la, sa nou rete pou n fè nan pwosesis sa, nou sipoze byen dispoze logo peyi yo. Menm nan imaj sa yo, nou kapab mete efè. Swa nou mete ombre pou nou bay yon lòt vi. Si n ale nan pati ajisteman, nou kapab korije koulè yo, ok. Nou kapab fè yon pakèt bagay. Ok, mwen m ap kite pa m nan konsa, se demonstrasyon m ap montre nou. Apre sa, sa nou rete pou n fè la, se ajoute rezilta match yo. Nou prale nan pati tèks, m ap ajoute yon tèks, m ap ajoute l 2 fwa. Nan pati tèks sa, pa defo, m ap mete 0. Tankou match la li menm, se 0 0 li ye pou moman. Sa nou te diplike a, ok, nou pral ajoute 0 ladan l epi nou agrandi l. San pwoblèm. Ok, apre sa, nou kapab mete li anlè a la. Se yon bagay ki vrèman senp. Kounye a la, sa nou menm nou rete pou n fè, se byen pozisyone rezilta yo. Si nou pa byen pozisyone rezilta yo, gon bagay ki p ap mache nan videyo, ap manke yon feeling, ap manke yon vibe. N gade si sa li menm li bon. Ok, m panse li bon. Kounye a sa nou menm nou rete pou n fè, nou kapab mete yon ti vibe nan tèks la, byen antandi. Ban m ale nan pati efè. Ban m gade si m ka mete yon ti efè byen senp. M jwenn sa m bezwen an. Nou kapab kite l konsa. Pou dezyèm nan tou, nou kapab fè menm bagay la tou. Nou ajoute yon vibe. Nou kapab mete sa nan tout entegralite videyo a nèt. Epi, chak kote gen yon nouvo gòl, pa egzanp la, Espay fè yon gòl. Lè Espay fè gòl la, nan espas anlè a la, pa egzanp, sa se pati Espay la, m ap koupe entèval sa, pran dezyèm entèval sa nou koupe a, epi n ap fè doub klik, nou pral gen posiblite pou n mete 1 nan entèfas sa, n swiv pou n wè. M pa play videyo a, se montre m ap montre nou. Match la li menm li kòmanse, ok. Lè premye gòl la li menm li fèt, n ap wè 1 an li menm li moute. Nou wè l pa parèt de fason pwofesyonèl, se montre m ap montre nou kòman nou kapab travay stil videyo sa yo san pwoblèm. Si nou vle, nou kapab mete li pa anba tou. Chak kote gen yon gòl nan match la, ou kapab fè sa, ensi de swit, ensi de swit. Apre sa, yon lòt bagay ou kapab fè, se retire son nan videyo a. Ou kapab mete pwòp son pa w, oswa yon enstrimantal. Ok, pa egzanp la, ban m retire son sa ki nan videyo a. Nan pati sa tou, m ap retire son an. Ok, la n ap wè m ajoute yon mizik, m glise l la, epi ban m eseye fè yon ti play li pou n tande. Ok, se konsa, nou pral bay vi nan videyo a. Apre sa, pa enkyete nou pou espas anlè a, kisa mwen menm kapab fè pou m aranje l? M ap ekstrè premye videyo a, ban m koupe pati mizik sa. M ap ekstrè videyo sa, lè m fin ekstrè l, m ap re-enpòte l anndan entèfas sa, apre sa m ap santre l san pwoblèm. Ok, apre sa, si nou vle, nou kapab mete tranzisyon nan chak pati sèn sa yo la. Pa egzanp la, si m ale nan pati tranzisyon, nou kapab ajoute yon tranzisyon nan entèval sa. N ap wè se konsa, ann di dezyèm sèn nan li menm li pral antre lè tranzisyon an li menm li fin fèt. Ban m eseye play li pou nou wè. Nou wè kòman tranzisyon an li menm li fèt, ensi de swit, ensi de swit. Apre sa, lè w fin mete tout ti aranjman sa yo nan videyo a, ou kapab ekstrè li san pwoblèm, m garanti w ou p ap jwenn dwa dotè sou li. M kapab fè demonstrasyon ansanm avèk ou la, m pral eseye poste videyo sa pou. Se pa poste m ap poste, men m ap montre nou, m ap poste videyo sa, li p ap gen kenn dwa dotè sou li. M ap ekstrè li. N ap wè m pa fè lòt aranjman yo, m ba l nenpòt non epi m klike sou ekspòte. Ok, li deja ekspòte. Kounye a la m prale sou paj mwen pou m kapab poste videyo sa e m ap montre nou li pa gen dwa dotè sou li. La kounye a, videyo m nan li menm li pral ekspòte san pwoblèm. N ap wè se non sa m te ba li nan ekspòtasyon an, ok. Kounye a la n ap efase pati sa. N ap tann tout bagay fin enpòte. Gras avèk ekstansyon sa m genyen sou laptop mwen la, YouTube ban m yon tit ki rezève avèk videyo m nan, ok. Kounye a la, e pati videyo sa m fè a, se pati short li ye, ok. Si se videyo long w ap kreye, ou pral bezwen fè plis travay toujou, ok. E travay sa yo, e m swete ou byen fè yo pou evite dwa dotè. M ap mete nenpòt non, bon m chwazi non sa, ekstansyon sa li menm li ban mwen an. Apre sa, m ap fè swivan. Ban m chwazi sa, apre sa m fè swivan. Kounye a la, se pati sa ki pi enpòtan lè n ap poste videyo nou an. N ap wè, nan entèfas sa, ok. Videyo sa li menm li pa gen dwa dotè. Apre sa, w ap analize l, si l elijib pou kesyon monetizasyon. Kanmenm l ap pase. Epi anlè a la, tit nou deja prè. Se konsa, ou kapab poste videyo san dwa dotè avèk astis m montre w la. Pa enkyete nou, m konnen gen moun ki pral di videyo sa ou mèt poste l annapre yo pral bloke l. Si w swiv tout etap m montre w yo, videyo sa li menm li pa ka janm bloke. Jan nou wè a la, pa gen okenn dwa dotè, ok. Sèlman y ap analize l si l elijib pou monetizasyon. Itilize tout metòd m ba ou yo la pou w kapab kreye yon bon kanal. E pa bliye, m te deja kreye yon premye videyo, ok, sou kanal mwen an. Videyo sa li rezève avèk manm yo. Si w vle gade videyo sa ou menm, ou kapab antre nan gwoup VIP m nan, ok, sou YouTube, pou gade videyo sa san pwoblèm. Abòne pou plis.